Si Bondye pa t Bondye, menm tèt m pa t ap genyen. E sa fè ou menm pandan w chita la konsidere w se yon moun beni. Souvan nou kritike Bondye pou sa n pa genyen men n pa janm gade sa l ba nou yo. Jezi Kris t al pran m byen ba. E sa fè w wè ou menm kretyen w dwe gen imilite. Lè yon moun bese se paske l gen fòs, li di l ka releve ankò. Men w wè yon moun ki pè bese se yon moun ki lach, li konnen depi l bese l ap tou ret atè a. Ou menm ki chita la a, Le Dieu de gloire s'est fait homme e l bese. Jounen jodi a si w nan levanjil gon moun ki te bese pou ou. Se sa fè pa janm rabese moun. Ou konnen lanmou, lanmou se baz levanjil. Ou ka gen tout onksyon depi w pa gen lanmou ou pa anyen. Menm satan, satan lè Bondye di m pral vin kraze tèt ou l panse ke li pral jwenn yon mesi ki vin ak gwo ponyèt ki pral vin avèk zanj, men se lanmou k kale satan. Li pa ka konprann dimansyon sa. Yon moun ki gen lanmou pa ka bloke. Yon moun ki gen lanmou pa ka rete atè. Menm si w wè y ap kloure w, moman sa w ap viv yo la pa la pou detwi w, la pou fasone w. Menm si w fè yon erè, menm si w ta menm fè yon peche. Malgre David te pran Batcheba, li te vin gen yon Salomon kanmenm. Lè Bondye t ap kondane fanm nan, li di lòske w ansent, ou pral soufri. Ou gen pou soufri lè w ansent. Sa vle di, depi w ap soufri, ou pral akouche. A. Ou wè lawon dwat la? Li te vòlè vre, men al kloure l bò Jezi. Gon erè w fè, gon imilyasyon w pran, e bò Jezi l pral mete w. Kay sa k pa ka peye a, s on klou. Timoun sa k pa ka al lekòl la, s on klou. Jan w wè w pa ka dòmi, w ap pede kriye nan nwit la, s on klou. Li pèmèt ou rapwoche de Bondye. Si Jozèf pa t esklav, li pa t ap janm premye minis. Jodi a, si w esklav, si w nan tray, Bondye gen yon bagay li pral fè. Paske Bondye, lè l pral leve w, l bese w avan. Se yon elastik, li rale w dèyè pou w fè devan. Pa ka gen dimanch Pak si pa t gen yon vandredi sen. Jodi a, w ka viv vandredi sen, yo ka klouwe w, men w ap resisite kanmenm. E sa fè m renmen di mete frè devan non m. Lè w rive nan syèl la, w pap gen pastè, pap gen brebi pou al pèt. Pap gen bagay pwofèt, pap gen pwofetize ankò, pap gen apot, pap gen plantè ankò, pap gen doktè, pap gen ansenyan. Men nous serons toujours des frères pour le temps et l'éternité. M pral pataje moso sa avè nou. An nou di gloire à Jésus. Jezi te vin mouri e pat pou te gen kay, men pou te ka sanble avè l. Kris te vin mouri pou te ka sanble avè l. Si moun k ap depanse dè milyon dola pou yo ka sanble a Kim Kardashian, pou yo ka sanble a Nicki Minaj, y ap met silikòn, poukisa tou m pa ka depanse yon twazèdtan nan pawòl Bondye pou m ka sanble a Jezi Kris? Monchè, souvan, lè moun nan legliz, li fè figi l fennen. Nou pa konn kiyès li pote anndan l. Mwen pote yon wa anndan m. Mwen se pitit yon wa. Lè yon kola glase, sa k parèt? Ou pa wè po kola gen boul k ap sot sou li, li gen dlo. De menm tou lè Kris anndan w gen yon jan gras la ye, li pa ka pa parèt deyò. Sispann konpare tèt ou a lòt moun paske w se yon eleman inik. Moun nan ka sanble avè w vre men n pa gen menm ADN. Se pa w ki te voye tèt ou sou tè, ou pa gen pou enkyete w de demen. E sèl Jezi Kris ki te ka fè sa, li lwe yon sèkèy pou 3 jou. Se lè w mouri yo onore w. Ou wè Evanjelis Telò, kou l te la moun pa t ba l valè. Kou l mouri bim, vloup. Yo te kòmanse onore Jezi wi, epi l al resisite. E sa fè zanmi m, ou gen yon sèl moun ki pi bon pase w, lè w devan yon glas, w ap gad tèt ou. Apati de jodi a, mache nan lari an, leve tèt ou. Akoz de levanjil ou ta sipoze frekan. Ou bese figi w twòp. Ou rabese w twòp. Kòman w pa gen chans lan? M son porteur de Christ. Vòlè ka antre lè yo vòlè chè a. Vòlè ka antre lè yo pran vantilatè a. Vòlè ka antre lè yo pran miksè a. Men yo pa ka pran Jezi k anndan m nan. M se tanp lan. La a se tanp pou nou adore tou. Men vrè tanp lan se mwen l ye. M se yon pòtè de Jezi. M se adrès Bondye, kon di pastè. M se adrès Bondye. Lè m yon kote, m pote Bondye anndan m. E levanjil wi ki gen pou chanje Ayiti. Tout moun nou tande k ap kraze kò yo la, levanjil gon, ou pa tande Village de Dieu, li tou pote non l, li pa menm konnen menm. Village de Dieu. Mwen kwè ke vilaj sa, non an, gwo non touye ti chen. Gwo non sa ap touye vilaj la, l ap ba l vi. Paske lè Bondye a. Depi yon moun dechire kè l devan Bondye, ou pa ka pa jwenn li non. Li pi fasil pou jwenn Bondye ke w kontwole kont ou sou Digicel wi. Depi w avèk tout kè w al devan le trône, twòn nan pa ka pa frape w. E sa fè kenbe levanjil lan, kenbe sentete w rèd. Pa negosye sa w genyen an. Retiens ferme ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Menm si gen de moun se kouwòn yo genyen se yon kola, men ou menm sa k sou tèt ou an kenbe l. Pandan w kouche atè a frè mwen, se pou w naje nan gras la. Se pou w vole tankou yon avyon, pandan men w ouvè tankou yon avyon. Se pou sa k te konn ap atenn ou yo, lè w panse yo pral koule w, ou pa sou dlo ankò, se pou w tounen avyon, se pou w moute. Se pou w moute an altitid. Se pou w moute an altitid. Se pou Lespri leve w. Se pou w moute o non de Jezi. Se pou gon flèv k ap koule sou w kounye an. Piske Kris di, des fleuves d'eau vive jailliront de son sein, moun ki kwè m kwè. Se pou dlo a tonbe sou w. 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 O non de Jezi Kris.